Kisa ki koz anpil moun renmen poste lajan? Anpil moun renmen wè pil lajan devan yo, yo renmen poste kote avèk bèl machin, machin de mak. Poukisa yon moun oblije fè yon bagay konsa? E sa nou pral gade jodi a. Gen moun ki fè l pou plezi, gen moun ki fè l pou fè wè. Men nan anpil ka, se pou fè wè yon moun poste de videyo kote a pil kòb, de videyo kote nèg la yon ki bèl machin. Men, a ki fen? Bon, nou pral eseye gade kèlke faktè anndan sa n ap eseye gade a la. Ann gade. Li gen yon pati ladann ki se chèlè. Chèlè a an fransè, yo konn rele l m'as-tu vu. Men konsa tou, li gen yon lòt pati ladann ki se yon aspè psikolojik. Se atire atansyon jenès la vè ou menm. Men kounye a, atire atansyon jenès la vè ou menm nan gen anpil lòt faktè ladann. Sa ka rive moun nan fè l se kontni l kreye sou rezo a, l ap atire moun pou l fè kòb, pou l fè yon ekip bagay san pwoblèm. Konsa tou, gen moun ki fè l nan plizyè entansyon. Gen moun ki fè l pou fi, gen moun ki fè l jis pou yo pran yo gran, anpil bagay. Men, jodi a sa m vle nou wè jodi a, se ke gon bagay ki trè danjere. Lè se yon doktè ki parèt li montre popilasyon an kantite lajan ke l genyen, m pa pral di si l bon, si l pa bon, ank la ka toujou moun ka di l bon, ka fè l pa bon, sa analiz pa nou. Mwen menm m ka chwazi pa fè l, ou ka chwazi pa fè l, lòt ka fè l, men anojou se moun nan ka fè sa l vle. Men kounye a, ann eseye gade. M espere ke nou avè m wi. Ann eseye gade rapidman. Lè ke se yon moun ki gen yon ekip bagay ilegal y ap fè, de bagay ki abitrè y ap fè, epi jounen jodi a, se moun sa yo k ap poste lajan. Kisa timoun ki dèyè yo ap fè? Timoun yo bezwen lajan, yo bezwen de modèl, yo sou entènèt tout tan, yo wè lajan. Kisa ou panse k ap pase? Si se yon doktè k poste li, y ap di, a, bon, misye se doktè li ye. E m pral nan medsin nan la, m ap fè setan, m ap fè espesyalite nan X, espesyalite nan tèl bagay, pou m fè lajan tou. Ok, lè se yon nèg k ap fè move bagay pou li gen lajan k poste l, jenès la ap gade kisa k ap pase. Yo pral di, ban m fè menm bagay a misye pou m gen lajan tou. Sa vle di enfliyans lan, li vrèman frajil. M konseye nou, mesye, ann eseye gade si n ka, nou plis enfliyanse timoun yo vè bon bagay ke bagay sa yo. Paske poste lajan, se lè l fèt nan move kondisyon, nou kanalize timoun yo, jenès la nan yon ekip bagay ki pa sa. Nou ba yo gwo tanta. Nou ofri yo gwo bagay. Lajenès p ap peri. Mesye, aranje nou. Paske timoun yo, yo dwe al lekòl, timoun yo, yo dwe gon ekip bagay yo jwenn an tèm de fòmasyon. E m panse gen lòt videyo m ap fè tou, pi devan sou kesyon timoun, sou kesyon paran, sou kesyon leta. Gen bagay k ap vini. Ret branche.